Se Matigoyis la nou pral kontinye toujou la menm. Tout bagay vi prive pou moun nan. Pou mwen? Pou moun Bèlè, kòm nan plizyè videyo ke Jimmy Chérizier alyas Barbecue fè, li mande lapè ansanm avèk moun Wo Bèlè. E kòman nou konprann sa nou menm Wo Bèlè? Èske nou aksepte pou nou fè lapè ansanm avèk yo oubyen kòman, ki kote nou kanpe nou menm? Ok, bon, prensipalman, tout moun konnen non m deja. M pa t sou pale, m pa t vle pale. Jis kèlke zanmi ki di m fò m pale. Non pa m se Alexandre Bacandier, tout moun konnen l deja. E dizon, e Bèlè pa janm te nan gè a pèsonn moun. Bèlè toujou ret Bèlè. E Jimmy Chérizier, alyas Ti Babekyou, di w konsa, li bezwen lapè ak tout katye popilè yo. Nou pa gen okenn pwoblèm de sa. Nou pa t nan gè a pèsonn moun. E n ap mande Jimmy Chérizier, n ap ba l 3 pwen sèlman, senp, trè fasil. Èske tout moun Lasalin fò antre lakay yo? Gon pakèt moun Lasalin ki epapiye divès kote. Yo Site Solèy divès kote. Moun Tokyo, fò yo tounen lakay yo. Moun Maya, fò yo tounen lakay yo. Moun Dèlma 2, ki ap pase mizè kay moun. Gen anpil moun Dèlma 2, men yo la nan legliz 100 fil lan. Fò yo tounen lakay yo. Se lè sa tout pitit peyi ap chita ansanm, tout zòn sa ap chita ansanm, pou yo ka bay Babekyou rezilta. Nou menm nou pa ka bay Babekyou rezilta sa. Se ti moun ki ap pase mizè anndan Bèlè. Divès kote yo, anndan katye popilè, se yo menm pou ki ale pran Babekyou, pou al di Babekyou, men sa yo vle, men sa yo pa vle. Men sa vle di nou menm nou pa gen okenn repons nou ka bay misye? Non, nou pa gen okenn repons. Sa depan de popilasyon. Popilasyon k ap pase mizè la. Gon pakèt moun ki kay moun epapiye la, k ap pase mizè. Chak jou Bondye mete, gen moun k ap fè adesant kay moun. Se a 4 è di maten pou leve l pou pran lari. E jan li di konsa ke nou deja konnen vrè pwoblèm nan, e tankou o Libanè yo, e tankou pou nou fè yon fòs ansanm epi tou pou nou bout sistèm sa. Kòman w konprann sa ou menm? Bon, e sou kon bagay. Lè Babekyou pale de Libanè yo, ann di l manti. Paske se moun sa yo te konn ap finanse l. Li bliye pandan l te sot nan lapolis lan, lè sa l te vin fè masak, li sot nan lapolis lan. Si l t ap fè yon travay serye pou popilasyon, l te ka rantre nan popilasyon. Se teworize l ap teworize popilasyon chak jou Bondye mete misye ap tiye moun maten, midi, swa. Pran kòb nan men pouvwa, teworize popilasyon, men jounen jodi Abraham di sètase. Se pa nou jounen jodi a Babekyou pral di yon bagay, li pral kot tout moun yo, tout moun nan katye popilè yo, pou l al pale avè yo. Ok? Se di, jan de moun sa yo Babekyou te ka pran kòb nan men yo la. Men jounen jodi a, se moun sa yo te ka itilize l. Kounye a l ap Babekyou ap eksplike m. Se si se la, se lòt bò, youn pa enterese nou. Jis gade, gade tout masak ki fèt pou wè. An non katye popilè. Ti Bèlè sèlman. E pa tout moun. E pa tout moun ki la. Gen anpil moun ki pran bal lan, pye domaje. Ou poko wè yo la. Gen kadav nou pa gen. Gen kadav nou pa gen. Gen moun, gen kadav nou pa gen. E lè w ap gade lan lis la kote make Ti Loulou a. Se lis moun nou pa wè wi. Voye je pou nou wè jounen. E pou nou si lis nou pa wè wi. Nou mete sa wi, lis moun nou pa wè. Men jounen jodi a, sa nou pa ka fè. Se popilasyon ki pa chita, mwen twò piti. M depan de manman Perpétuel Secours. Mwen twò piti pou m ta di Babekyou nou byen. Se popilasyon an, tout katye popilè, se yo ki pral pale a Babekyou pou yo bay Babekyou dènye repons lan. Ki kesyon ankò? Ok, mèsi. Ok, mèsi. Non pa m se Alexandre Bacandé, pòtpawòl Bèlè. M pa sou pale. Fòk nou mè fini avèk ipokrizi. Sosyete a fon ipokrizi. Yo fè vle fè Jovenel pase pou yon sen. Vwala ke nou menm nan Bèlè, chak jou nou t ap priye pou Jovenel mouri. Paske chak fwa nou t ap konte mò, nou wè Jovenel te pou bokou nan mò yo. Mò sa yo, se pa mò ki t al ransone moun, e pa moun ki t al ransone moun nan lari ki pran bal nan men lapolis non. Se moun ki mouri nan kabann lakay yo. Jounen jodi a, fòk sosyete a klè. Fò w voye yon imaj. Pou sosyete a kapab chanje, sa vle di moun ki elit yo, moun ki swadizan elit entèlektyèl, moun ki swadizan elit sosyete sivil, moun ki swadizan elit nan sektè relijye oubyen relijyez. Fòk yo voye yon imaj ki klè. Paske gang yo, se toujou imaj moun k ap dirije oubyen moun ki pral dirije peyi a, se imaj yo yo pran. Jounen jodi a w konprann ke gen mwens bal ki tire, gen mwens moun ki mouri. Se paske gen yon gwo chèf gang ki tonbe, ki rele Jovenel Moïse. Plis ke chèf gang nan tonbe, anben moun yo k ap tire, moun k ap achte bal yo, yo poko konn kote yo pral jwenn bal achte, yo panse mache a ka chanje. Si tout fwa n ap fè demagoji, nou pa vle tranzisyon sa e moun onèt pou nou bay li. Moun ki plizoumwen gen sans responsablite, e pa moun vire m de bò jounen jodi a l on kote, li fè antann a tout moun, l antann a bandi, l antann a tout moun, l antann a tout senatè, l antann a tout bagay, o entèl ka antann a moun. Non bandi yo li menm lè sa yo menm y ap pran yon nèg ki sanble avè yo. Bandi yo pran fòm vaz la, se likid yo ye. Si gen moun serye ki pran pouvwa a, anbyen w ap wè gen anpil moun k ap konvèti, gen anpil moun ki pral fè biznis yo. Gen anpil nèg ki te konn manyen zam, li pral di w monchè l ka kite sa. Men si se menm moun yo, menm moun ki ap kraze peyi a pandan yon bon bout tan, swa pandan 25 an, swa pandan yon bon bout tan, sa vle di moun sa yo ki gen pou yo konvèti a, yo p ap rive arive konvèti. Jounen jodi a, nou viktim. E si nou wè sosyete a jan nou wè l prale la nan demagoji, yo pa ka di bagay la klè. De la mezi yo pa ka di bagay la klè, se ke n ap kontinye viktim toujou. Paske jounen jodi a nou menm ki la, gen nèg ki anvi di se reskape yo ye, gen moun ki anvi di e sivivan yo ye. Non, nou pa ni sivivan, nou pa ni reskape. Lè w sivivan, lè w reskape, se lè evedman an fini. Evedman an pa menm fini menm, se kòmanse l ap kòmanse. L ap kontinye toujou. Si l ap kontinye toujou, sa vle di nou pa ka di nou sivivan. Jounen jodi a, nou konprann demach moun yo ap fè a. E a chak fwa demach y ap fè pou yo mete yon gouvèneman oubyen pou yo mete yon pouvwa ki plizoumwen sanble a pèp la oubyen pèp la ka tolere l, gen yon gwoup moun k al kraze sa y ap fè a. E sa fè viktim yo mande fòk yo reprezante. Paske se yo k ap viktim, se yo k mas la, se yo menm fòk yo la. Ou konprann sa vle di nan pouvwa reyèl pèp la ap chache a, kote gen moun ki senbolize moralite. Malgre yo konn di nan politik pa gen afè moralite, bagay, non, fòk genyen. Paske fòk gen moralite moun ki reprezante nou, moun nou ka fè konfyans, moun omwen plizoumwen ou ka di misye serye. Nou pa ka chita ap pran demagòg vin mete o pouvwa, n ap fè de konpwomi, aprè sa nou pral tonbe nan menm goumen an ankò. Sa vle di si sosyete a pa chanje, nan 5 dizan, ou ka rive m jwenn yon bagay nan leta, yon lòt rive l jwenn yon lòt bagay nan leta, aprè sa yo vin fizye pitit nou. Y ap fizye pitit nou paske sosyete a pa chanje. Fòk sosyete a chanje pou nou kapab viv an pè, pou moun ki ka jwenn amisti, jwenn amisti, pou moun pou yo mete nan prizon, pou yo mete nan prizon, epi omwen pou sosyete a jwenn sa pou l jwenn nan. Paske nou pa ka nan demagoji ankò, sa nou wè k ap fèt la, rale m de bò, chak moun ap mèt a pwopozisyon pa yo. Gran pati politik yo, yo pa vle antre nan batay la, pou yo antre nan chwa yo rete kòm spektatè, pandan se aktè yo ye, se yo ki te de lopozisyon, se yo omwen pandan n ap mouri nan Belè, nou te panse avè nou, jounen jodi a, yo pa vle pran desizyon pou yo pran. Ki di sektè demokratik, ki di pitit Desalin, ki di fanmi Lavalas, jounen jodi a, fò yo met pwa yo nan balans lan pou pèp la wè yo. Pa gen moun ki pral kache dèyè prezidan demagòg, aprè sa pou yo pran 2 pòs ministeryèl, aprè pou yo pran pòs direktè jenero, bagay, epi y ap pou yo di yo pa nan gouvèneman. Nou vle yon gouvèneman ki dign, kote lè pati politik la, malgre pati politik yo pa ta dwe nan tranzisyon an, men nou konnen pa rapò a feblès yo, y ap antre. Pou lè yo antre, pou omwen militan ki milite nan pati politik yo, pou yo konnen ke omwen pati yo a nan gouvèneman an. Yo pa ka fè bagay koken. Lage bagay nan men koken, aprè sa al pran bagay anba tab. Bagay la pa ka anba tab, paske moun ki viktim yo, yo viktim de tout sans. Yo viktim nan nanm yo, yo viktim nan byen materyèl yo, yo viktim nan kò yo. Sa vle di jounen jodi a, sosyete a pa ka ret konsa ankò. Pa ka gen demagoji. Fò bagay la klè. Sa vle di si se yon moun moral y ap pran, ke yo pran moun moral. Nou pa ka ap di, paske entèl gen rapò a entèl, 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 entèl kapab chita a tout moun, n ap pran. Non, l pa konsa. Nou vle sosyete a sòti nan sa l ye a, paske nou pa kapab ankò. Ayiti se peyi nou l ye, Ayiti gen yon emoraji ladan. A chak fwa gen fenomèn sa yo, gen prè de 50 mil moun ki te fòme nan peyi a an 2004, ki kite l k al Kanada. Jounen jodi a, tout moun ki fòme nan peyi a oblije kite l, swa l pè kidnapin, swa l pè pou l pa mouri. Nou vle fòk pitit peyi a ret nan peyi a. Fòk se moun moral, moun moral, moun nou ka fè konfyans, moun sosyete a pa gen anyen pou l repwoche l pandan 25 an yo. Si se moun sosyete a ki woule m de bò, ki lè masak Bèlè, yo di pa gen masak Bèlè. Lè y ap tiye moun nan peyi a, yo rete yo pa janm di anyen. Se premye ap tann lè yo vin pran pouvwa. Nou pa ladan. Fòk pati politik yo klè. Fòk Fanmi Lavalas klè. Fòk Pitit Desalin klè. Fòk sektè demokratik la klè. Ke nou pa ka, nou menm nan Belè, nou pa ka repran menm moun phtk ki t ap woule a phtk, ki t ap tiye nou nan katye popilè yo. Sa vle di mo pa nou, fòk bagay la klè. Mèsi. Non an se kòman? Non an kòman? Mwen se Jean Baptiste Nevelson. Masak Bèlè yo ap salye laprès an jeneral ki fè deplasman jodi a pou kouvri konferans pou laprès sa a e pwofite okazyon pou remèsye yo pou tout sipò yo te ba nou e y ap kontinye ba nou nan kesyon viktim sa yo. Objektif konferans sa a se pou fikse pozisyon nou sou sitiyasyon politik, ekonomik peyi a ki pa sispann degrade chak jou pi plis, sitou aprè lanmò trajik ansyen prezidan defakto Jovenel Moïse, ki viktim de sa menm li menm li te enstore anndan peyi a. Peyi a an dèy se vre, men se pa jodi a peyi a an dèy. Jan nou ap gade nan tout foto sa yo la, kòman te gentan an dèy. Masak Lasalin, masak Tokyo, masak Site Solèy, masak Bèlè plizyè fwa, masak Maya, masak Kafoufèy, masak Dèlma 32, Kriswa. Konprann? E jiskaprezan, moun pa ka travèse Matisan akoz de ensekirite prezidan Jovenel Moïse enstore nan peyi a. San nou pap bliye, tout moun ki viktim nan masak e tout moun ki mouri anndan lakay yo, tankou Mèt Dorval, prezidan defakto Jovenel Moïse, ki mouri anndan lakay li tou. Nou pap bliye moun ki mouri nan manifestasyon ki pran bal nan tèt pou konviksyon politik yo. E sa yo arete k ap soufri pou koz politik. Pa egzanp, nou genyen Kilik, nou genyen Babas, nou genyen Anèl Belizè, nou genyen Koutwa, nou genyen Maksim, elatriye. E nou genyen lòt ki nan mawon pou konviksyon politik yo akoz ke yo pa dakò avèk sitiyasyon peyi a jan l ap mache a. E gen lòt ki nan mawon pou dwa dasosyasyon. Pa egzanp, w ap pran moun ki nan sendika SPNH yo. Anpil ladan yo, sa k pa mouri, sa k pa nan prizon, yo nan mawon akoz de konviksyon politik yo. E sa k fè, nou menm nou di, nou klè sou sa, fòk reprezantan viktim yo sou tab k ap pran desizyon yo. Paske yo fin touye nou, yo fin masakre nou, yo pa vle ba nou jistis. E yo poko janm leve ti dwèt yo, yo poko janm fè anyen pou moutre nou ke yo ta ba nou jistis avèk reparasyon pou sa, pou masak sa yo. Se sa k fè, nou di, piga okipe blan k ap fè nou pran Ariel pou mete nan leta a pou kontinye fè menm bagay Jovenel Moïse phtk ap fè a. Se sa k fè nou di, se pou yon konsansis lajman laj ki pou retire peyi a nan sitiyasyon sa li a. Se pou tout sektè òganize yo chita, ikonpri reprezantan masak yo. Paske yo fè masak yo, se akoz ke konviksyon politik moun yo. Sa k fè, nou klè sou sa. Fòk nou ladann. Nou pa ka pa ladann, nou dwe ladann nan desizyon k ap pran nan peyi a. Viv yon Bèlè pou toutan e nou remèsye tout dyaspora ak tout zanmi Bèlè yo ki deyò. Mèsi. Emmanuel Dagrin.